gason sou zepòl. Yo gen yon fason se mete kanson. Sa se yon fason pou yo bay presyon. Fanm sou zile yo gen afeksyon. Toujou sou tansyon lè nonm yo pati. Ewa la sosyete, s on reyèl plezi pou Zile Varyete, Franzy Siméon, Barbara Guillaume, Kiskeya Atis Lakay, avèk on latriye atis lakay. Jodi a, jan w ka wè a, nou an plèn nati, nou nan lakou Zile Varyete. Jodi a nan Zile Varyete, n ap rann on omaj byen espesyal a on moun ki merite sa. A on moun ki pèmèt jodi a, si ou ka wè Franzy Siméon kòm pwodiktris Zile Varyete ki soti de tèt mwen a pitit mwen pou rive devan je w, dabò se te sur Télé Kiskeya, lè sa nou te le magazine socio-culturel de l'île, le 9-12 de la chaîne 14. Nou fè 1 an nan Radyo Tele Kiskeya, kote Liliane te akeyi m a kè kontan, kote Liliane te pèmèt mwen jwenn fòs kouraj pou m kontinye lite, paske anpil desepsyon te anvi pouse m ale lwen. E poutan, m te lwen, Liliane fè m tounen. Liliane travèse, nou tout konn sa. Men, se sa k bon avèk on moun, lè zèv ou ka pale pou ou, l ap toujou rete vivan. Jodi a nan lakou zile a, n ap remèsye tout moun ki byen prezan sou live zile a. E jan n ka wè l la, s on frèsk pou Liliane ki kòmanse nan lakou Zile Varyete. Men, Liliane, cette image est tellement partagée ke m si nou gentan wè de kisa n ap pale. Men ann nou wè ki atis ki la jodi a nan zile a. Gen fanm, gen gason, la parité est respectée. Epi gen anpil zanmi, sa fè nou plezi. En pleine nature, se sa li ye. Merci Tayou. Merci Gezilòm. La demoiselle est peintre aussi. Nou konnen m renmen sipriz, ret branche. Nou pral kontinye, vwala. Sa se lanbyans zile. Anba pye bwa. En pleine nature. Reyalite nou se èt natirèl. Ewa la sosyete, mèsi a chak grenn moun ki la, Sunshine Jean, Rony Ronaldo, Astrée Luxande, zanmi m depi TNH, an nou kòmanse. Cher monsieur le roi Exil. Exil. Mèsi ke w la. S on plezi. Ou mèt kontinye travay wi. Mwen menm non, pa bezwen kanpe. Travay, travay. Nou pap kanpe. Wi, paske nou menm nou fè bagay yo live. Nou fè bagay yo live toutafè. Di nou, Liliane Pierre Paul, e ou menm kòm artiste peintre, e se jan patikilyè, se kwa? Pèsonaj? Pòtrè? Non, non mouvman se Sen Solèy. Sen Solèy. Mouvman de la kreyasyon. Ah wi, m gen anpil Sen Solèy tou. E m renmen mouvman an. Bon, mèsi, mèsi ankò. Nou p ap di twòp non, paske sa s on amòs. Youn di lòt, zile a lage. Sa nou wè la, se entwo an. Nou byen wè? Nou byen wè? Èske n si n byen wè? Mesye Leroy Exil, mèsi ke w la. Lanmou, limyè, fòs, kouraj. E Liliane byen prezan la paske w mèt kwè m. Lè w di Zile Varyete, fò te gen yon Liliane ki te di Franzy ann ale. Mèsi ke w vin met fòs nan feblès pa bò isi. Epi mezanmi, e pa ti kal kokenn chenn gwo atis nan zile a. Je suis bénie. Fanm kou gason. Fò nou fè sa paske Liliane se yon moun ki gen 50 an depi l ap goumen pou peyi Dayiti. Men nèg peyi Dayiti yo gen movèz fwa, yo pa ba l valè. Yo pa bay moun valè epi. Yo di se moun ki konn valè ki bay valè. Se moun ki konn valè ki bay valè. Men Liliane pa mouri, se chanjman de vi li fè. E vwala sosyete. M p ap deranje w twòp non mwen menm. M konnen w pa deranje yon atis. Tout tan m di Gezilòm sa mwen menm. Nou konn Gezilòm li menm se nonm sou zile, se zanmi Frenndy tout tan. Dayana, w ap filme m, m ap filme w, kòman w ye? Byenvini nan zile a, kòman w ye ma chérie? Sa va. Anfòm? Anfòm, wi. Fanm peintre, hein? Li son pent epi li son dansez tou. Li, Sa w di m la? Se li menm ki sekretè fondasyon an. E fondasyon an rele kòman? Fondasyon Fils du Soleil. Fondasyon Fils du Soleil. Fils du Soleil. Li pent, li dansez, epi l se Se li menm ki jere, se sekretè li ye nan komès. Donk se on fanm total kapital, ki vin rann on fanm total kapital yon bèl omaj. E w se sèl fanm lan gwoup lan, Ewa. Ewa e sinyati Frantzy. Ou mèt di Ewa tou. Reklame nou, 100% lokal. Byenvini nan zile an, mèsi a chak grenn nan nou k la. Nou mèt kwè m gen ase lanmou pou m pataje a nou tout, epi m ap rete ankò. Zile. Oh my God. Sa rive, sa rive lwen nan kè m. Mwen m ap tann lanmou, m ap ranmase lanmou. N ap bay lanmou. E w ap jwenn lanmou. Pase ban m di nou, lanmou se sèl bagay plis ou bay, plis ou jwenn. Se vrè, se vrè. Amen. Se vrè. Merci, à tout à l'heure, mes amis. Mèsi paske nou la, men yo, men yo, y ap travay la. Ou pa deranje yon atis, non. Ak tout kè nou, tout nanm nou, tout sa nou ye. L'inspiration n'est pas donnée. Nou gen trio a, nou gen G-Cube la. Voilà, voilà, voilà. E nou gen avèk nou Mesye Levoix ki ap frape byen frape. Diana. Diana poko alèv non, m pral fè nou wè Diana. Ou wè twal Diana sou li la? Diana pare cheri. Twal Diana la, Diana pran tan l, ou konnen fanm nou menm nou pran ti tan nou. La préparation, hein, c'est quelque chose d'important. Non, pa, n ap lanse kanmenm. N ap lanse? Wi. Diana. Diana, w ap lanse talè? Wi. Pa bliye rele m non. Ok. Bagay la e pa slogan non, fanm kore fanm nan, fò l fèt tout bon. Ok. Ok, à tout à l'heure mes amours. Epi. Lanmou s on bèl bagay. Bèl bagay. Love se lanmou. Si w pa renmen w pa ka atis. Nou wè mesye sa m kenbe la, tout kè kontan m. S on mesye m renmen lontan, men m potko janm rankontre. S on mesye k lakay mwen lontan. Men m pa t la fizikman. Ou pa t la fizikman. Jodi a nan omaj a Liliane nan. Se sa. Leroy Exil vin lakay mwen. Diana, viens ma chérie. Diana se pitit Leroy tou. Wi. Se pitit li, se responsab asosyasyon, s on pent ke nou sot wè talè a lan zile a. Wi. Èske nou wè bèl tablo sa, madam, mesye, ke m genyen depi 7 an? 7 an. Wi. 7 an. Enben, se mesye sa ki fè l. Meni, ou lakay mwen lontan. M lakay ou la lontan. Ou lakay mwen lontan. E pa kay sa sèlman non, plizyè kay ou pase. Ok. E kay sa s on kote m rekipere l, kote nou te ka pèdi l, paske nou pèdi kay la. Men nan tout sa m pèdi ki pa vini, tablo sa vini. Se sa. Nou pa met deyò. Ah, nou pa met deyò? Oh, mwen di. Nou pa met deyò. Sa w di m la? Ou tande, Seby? Wi. Tablo pa ka ret deyò, fò l vin jwenn mèt li. Se kilti, se nou ki bay kilti. Se sa l ye. Paske m pa t yon atis. Lè m te kenbe la, m te, se bòs platon m te ye, lè m pot may siga, siga ofri m penti. Epi m pran penti a pran tout nanm mwen nèt. Ayayay. Sa vle di penti m fè. Mezanmi, m santi m tou zwit. Wi, alèd de penti m fè, m fè 58 peyi. Alèd de penti ou fè 58 peyi. Nan ki ane ou kòmanse? M kòmanse 1972. Mezanmi! M pa t ko menm fèt. Wi, non, potko fèt. Non, m potko fèt. Ou kòmanse an 72, nou an 2023. Donk sa vle di ou gen 51 ane la w ap feraye? 77. Wi, 51 ane. 51 ane depi w ap feraye. Wi. Nan penti? Nan penti. Ok. E ou gen 77 lane? Mwen gen 2 fwa 77. Kòman sa? 77 pou lane, 77 pou jou. 77 pou lane? Pou lannwit, 77 pou jounen. 77 pou lannwit, 77 pou jounen. Mezanmi, nou tande sa m ap aprann la? Paske lè m al kouche, m konekte avèk lanati. Epi m gen yon relasyon an dirèk avèk linivè epi avèk lanati. Sa sa di w kon zèv ou pa t menm konn kote l ye epi ou vin kay yon moun ou pa t menm konnen epi ou jwenn zèv la la. Wi, men nou konekte. Nou konekte. Nou konekte. Menm si ou ta pa wè moun nan. Oh mon Dieu, mèsi, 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 mèsi pou sa w reprezante. Dakò. Ou s on gwo potorik gason an Ayiti. Ou s on gwo potorik gason ki reprezante nou nan tout peyi. Ou di ou fè 52 peyi? 58 peyi. 58 peyi! Nou tande? Nou fè 7 mwa. Non, yo genlè pa tande. Ban m di pou nou ankò. 58 peyi. M fè 3 mwa ann Izrayèl. M fè 7 mwa an Polòy. M t avèk Jerzy Jaroszewski epi Gérard Palissat. Waw! Polonè a. Waw! E la nou nan ki ane? Nan 84. Nou wè ki potorik gason k la. Men m gon lòt ti kesyon. Gon ri bò isi an kote nou. Ou te konn sa? Wi, se Digicel ki te vin fè l. Donk, ayayay, epi nou konnen sa k pase? E lan ri k pote non l lan m vin rete. Se lè m wè non l, m di, men sa se atis pent mwen an. Wi, ri Levoyer. M di, men kòman fè non l la? Èske se li vre? Enben, m pral jwenn repons lan. Non sèlman se li vre, epi jodi a, li lakay mwen, epi mwen menm, mwen renmen wè moun lakay mwen. Se sa, nou la. Mèsi. Ou konnen liv André Malraux a? Wi, André Malraux. Wi, liv Kafou la. Li gen tablo m ladan li. Wi, wi, mwen li sa, mwen li sa, mwen li sa sou entènèt. E mwen t ale nan, mwen menm a pitit mwen, nou t al nan yon mize, nou te a Marseille, an Frans, vènisaj, alò pa yon vènisaj, nou t ap fè yon toune nan yon mize a Marseille, avèk Frédéric Barbinès, ki se zanmi nou. E nou rive sou, premyèman, yon pèlaj. Epi, zanmi m nan li maseyè, donk li pa vrèman konn kilti ayisyèn. Men mwen menm a pitit mwen, m li parèt, m di se li, sa se ayisyen. Li di men kòman w fè konnen? M di m konn lè atis lakay mwen travay. Paske lè w gade yo devlope yon lòt bagay. Enben se menm jan pou tablo pa w, gon tablo pa w, comment on appelle encore le musée? C'est Saint-Jacques, se li? C'est Saint-Jacques qu'on avait visité, pa vre, à Marseille? Fort Saint-Jacques. Ou gon bèl tablo la, ou te konn sa? Bon, Arnaud Dubiron ki te di m sa. Ah! On gwo koleksyonè, menm si mouri. Enben, tablo la, m gen enpresyon li lege l a la postérité, paske tablo la, li ekspoze lan mize sa a, e lè nou parèt, avèk fyète, m di, non sèlman m konn atis la, e potko menm konnen w. Men m konnen w paske m gen tablo. Non, ou gen tablo mwen. E vwala, sosyete. Mèsi, mèsi pou sa w reprezante. Mèsi ke w la jodi an. M konnen l pa fasil. Fò n di s on moun ki trè byen pòtan, men ke sante l trè frajil. Wi, trè frajil. Pa pote l byen. Pa pote l byen. Men nou la, nou ap travay. E l fè deplasman an, li vin jodi an nan Zile Varyete pou l vin rann yon omaj a Liliane, men san l pa t konnen pou l rankontre yon moun ki renmen l lontan. Dayana, s on fyète wi, gwo gason avè w wi. Epi e li k montre w fè penti? Wi. E pa vre! Pwofesè, elèv, tout bagay. Wi. Di m enpresyon w de Dayana. Dayana, m ap wè sa, m ap save li pou ou nan 20 tan. W a di m mèsi. Papa w k ap di w sa l panse de ou. Li ka di w sa souvan wi. Men w pa t filme sa. M ap filme l pou ou. Sa w panse de Dayana? Kòman w wè avni Dayana nan lapenti, tout bagay sa yo? Li ka fè kisa nan tablo? Li ka tite tablo a, epi li ka chante ak tablo a tou. Li ka chante? Wi, mwen fè sa, m chante anpil tou. Oh! Sa w di m la a? Site powèm, chante powèm. Epi w pa chante pou nou, ou gen gita nan lakou an, Keplè la, Babara ap chante, Jil ap chante. Se bi, n ap poz videyo an. La, mesye wè zile sa a, omaj a Liliane sa a, chaje sipriz. Se sa. M di l pral chante pou nou. M pral fè l chante nan zile a. Ret branche rès la. Dayana pitit ou, ou fyè de li? M fyè de li, paske sa fè se li menm ki se fondasyon mwen. Epi, bon, se li menm ki responsab fondasyon an. Bon bagay. Wi. E se yon moun k ap rive lwen tou. Yon gwo eritaj Dayana. Alò, ou gen, sa se pitit espirityèl ou, pitit penso ou. Pitit penso. Ou gen lòt pitit? Wi, m gen 14 timoun. Mezanmi fò m poze kesyon mezanmi mezanmi timoun nou wè kesyon yo 14 timoun. M gen 50 pitit pa m pitit pitit m gen 54 moun deyò. Ou fè 14 pitit? Wi. Epi ant pitit pa w a pitit pitit ou, ou gen 54 moun ki sot nan ou. Wi, de Kolonbi, Panama, Jòjya, Bwouklin, Nouyòk, New Jersey, li sot Kanada. Waw! M gen 2 doktè, m gen 4 enfimyè. Epi premye pitit gason m se li menm ki te anbasadè Kolonbi. Premye pitit gason te anbasadè Kolonbi. Wi, Jean Marie Exil. Jean Marie Exil. M ap rive li. Bon bagay. Ebyen bon, mezanmi. M p ap kapab, m p ap kapab bay l anpil. Bay l anpil. Men emosyon m reyèl, admirasyon m reyèl, lanmou m reyèl. Wi, epi tout sa m fè avèk tablo, sa penti m fè tout bèl. Èske w konprann jan m santi m fyè ke m kanpe la, tablo w la, epi m la, m la. Se li, se li k fèt, se li, se li, se li. M gen tablo a. fò m di w tèk tèk, tout moun konn sa. Ou konn sa? Enben vwala, rès sipriz lan, nou pral fè l chante. W ap chante pou nou? Wi, m ap eseye fè powèm pou nou, menm si vwa m pa twò bon, men. Li di konsa, m ap konn. Chèz la genlè pa anfòm non. On ti fade, tanpri, on ti fade, souple. Zapapadap, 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 papadap, papadap. Se Caribbean Success. Se on mizik lè Liliane te an egzil e ke yo te nan lari, y ap pase bò yon restoran, epi yo tande y ap jwe mizik lan, yo di gen Ayisyen la. E lè yo retounen, mizik sa vin far radyo ke yo vin lanse aprè Radio Haïti Inter. Et voilà, société, un peu d'histoire ne dérange pas. Nou live nan Zile Varyete. Inisyativ sa a jodi an se Tribin Fanm Politik. Se on inisyativ Kiskeya Atis Lakay, se on inisyativ Radyo Tele Kiskeya, se on inisyativ Zile Varyete, se on inisyativ chak grenn atis ke nou wè la. Gezilòm Jean Baptiste, zanmi m, frè m, kè m, anndan lakay mwen, on atis hors pair, on atis ke m admire sajès li, jantiyès li. Gezilòm se on moun total kapital. E mwen menm, Gezilòm m konnen, chak zanmi m m ta renmen yo zanmi Gezil. Gezil, mèsi nan jounen omaj sa a nan lakou Zile an, kote gen anpil zanmi ki la, en. Nou renmen, nou konnen m renmen di sa, la qualité, je la préfère à la quantité. Gezil, omaj a Liliane jodi an, ou se youn nan atis ki fè pati de kolektif sa, e zèv lan fini, jan moun yo ka gade l la. Alò, zèv sa fini, men zèv Liliane ap kontinye. Mèsi ke w la Gezil, di nou kichòy. Liliane pou ou, omaj sa, sa l di, nou p ap rete twòp, n ap fè l trè kout. Mèsi. Bon, pou mwen se yon gran jwa ankò pou ke m pote kontribisyon pa mwen avèk tribin politik fanm, pou m apiye yo nan bèl, m ap di nan bòn ide sa a ke yo te genyen pou ke yo vin pote e m ta kapab di eleve ankò e madam Liliane Pierre-Paul. Donk, nou santi nou rejwi di fèt ke nou pran pa nan joune sa a, e nou kwè madam nan travay pou sa, li merite plis ke sa. Mèsi Gezil. Ann bat on gwo bravo ayibobo pou Gezilòm. Hein? Paske sa tou se imaj Liliane. Paske Liliane pa t kwè nan endividyèl, Liliane te kwè lan men kontre, Liliane te kwè lan konbit. Sa n ap gad jodi an la, jan n ka wè l, ban m montre nou pi pre. Gezilòm se atis sa n sot pale avè l. Atis la, m se yon entèvyou pou nou, men gad non an byen. E s on onè, s on bonè, s on kè kontan, s on lajwa ke l la. E fò m di nou, pou m kòmanse live lan, l ta prale mande l ankò kèlke minit. N ap pale de Roy Exil, gwo atis, pent Sen Solèy, ki vin rann Liliane on gwo omaj nan zile an. Nou gen Daïna, sèl fanm ki te la jodi an, avèk penso l pou l te rann on fanm ki pa menm jenerasyon avè l men ki enspire l, ke l respekte, on gran omaj. touch li nan tablo sa tou. Nou genyen César Roy ki la tou, jan nou ka gade l. Èske m bliye yon moun? Wi, de ce côté. Ann ale la pou Jameson Pierre. Jameson Pierre, ke n ap rewè byento nan Zile avèk Gezilòm. Paske gon moun ki alabaz tout sa n wè la, nou ka tande vwa m, li chante plis ke l pale, l rele Marie Rebecca Guillaume. Kot tanbou an souple, ban m yon ti woule tanbou, ban m yon ti woule bagèt pou Babara. Babara ou konnen m konsa, pa fè sa. Ewa babout. Ewa babout. Ewa. Abobo pou Babara, abobo e, abobo e. Mèsi. Abobo pou Barbara Guillaume, e, ki anpil apèl nan telefòn pou nou ateri. Sa w wè la, gon moun m sot site non l, m poko montre nou l paske entèvyou m nan tèlman bèl, fò n abone a paj lan pou nou wè l. Hein, pa vre Jameson? Enteresan. N'est-ce pas? Pa vre James wa? Wi. Pa vre Yvenie? Pa vre Gerline? Barbara nou konnen l. Wi. Zanmitay ou an, rappelle-moi ton nom. Al Pacino. Ça, c'est un faux nom. Et c'est pas un trop bon nom, hein, tu vois le genre, hein? Bon, si c'est pour... On continue. The Godmother? N ap pousuiv. Tayou est là, Sébastien est là. Comment tu t'appelles? Lochard. Lochard. Oui. Tu es venu avec. Ah, tu es venu le chercher. Eh bien, Lochard, justement, mèsi ke w la. Hein? Menm si w pa t la depi o debi, men ke w avèk kokennchenn atis sa, vwala. Hein? E, yon ikòn. Wi, yon ikòn. Madam Pierre Paul. Wi, e yon ikòn. Fò ti voye je w lan lòt bò a. Voye je w anlè a. Gade, gade, gade. Ikòn nan te la. Ah, ikòn nan la. Ikòn nan la. Ikòn nan kanpe. Mèsi, Jameson. Bon, menm si se chèche w vin chèche Mesye Exil, e gade l byen, madam, mesye. Gade imaj sa byen. Enskri l nan memwa n, enskri l nan nanm nou, enskri l nan lespri nou. Kenbe atis sa a. Wi. S on kokennchenn gason. S on anbasadè entènasyonal. S on pent Sen Solèy ki vivan toujou. Abobo e, abobo e. Abobo pou Exil, abobo e. Exil, m fè entèvyou pa m nan deja, moun yo pral gen chans pou yo gade l. Men di moun ki pa t gen chans, ki poko gen chans wè l, paske m poko pibliye l, ann fè yon ti pale rapid, paske yo vin chèche w, sa lè w ta prale. Mèsi, e avèk anpil respè, mèsi ke w te aksepte ke m fè yon ti kanpo w. E pou m benefisye dènye moman sa yo, e m pa konn kilè w ap tounen. Men bagay lan di lachans, yo pa bay sa. Se sezi w sezi sa. Donk, m pa met men sou ou non, men m kontan w la. Olye ke m fè entèvyou, m vle site yon powèm. Avec plaisir. E fò m di nou, il chante aussi et il voulait chanter avant de partir. Levant Exil, madam, mesye, Depite Alfredo Antoine, m konnen ke s on ikon. W ap kanpe? Abobo e, abobo e. On powèm, non, ou te pwomèt mwen chan, wi. N ap chante aprè. Sa w ap chante a, nou ka akonpanye w. N ap fè sa aprè. Powèm nan, ann ale. Nou pare? Solèy, Sen Solèy. Solèy gade kijan ou leve w ape mache. Pèsonn, pèsonn pa t kapab jwenn anyen nan non w. Kounyela ou vin gen on travay nan non w. Fo jalouzi, fo jalouzi kapab sispann. Solèy, gade kijan ou leve w ape mache. Pèsonn, pèsonn pa t kapab jwenn anyen nan non w. Kounyela ou vin gen on travay nan non w, pou jalouzi, pou jalouzi kapab sispann. N ap chante koute a dlo nan je. N ap koute w avèk plezi. Dlo nan je, dlo nan je, depi tan lapli pa tonbe. Oh, dlo, dlo nan je. Kannari a la papa, man brile, je. Dlo, dlo, dlo nan je. Waw! Mèsi, pitit fi m. Mèsi. Waw. Mèsi, mèsi anpil, Douvan Egzil. W ap deplase. Wi. Liliane travèse. Wi. M p ap di yon dènye mo pou Liliane non, paske p ap janm gen dènye mo pou Liliane. Paske Liliane li menm, li pa t toujou goumen pou l gen le dernier mot non. Men l te vle pou chak moun di mo pa yo. Di mo pa w lan pou Liliane jodi an nan seremoni senp kote se de moun senp avèk de entansyon senp ki pa gen entansyon ni parèt ni fè plis ke sa yo ye men ki vin tou enbleman rann omaj a yon fanm ki merite sa epi nou gen yon gwo pèsonalite tankou w ki vin bay senp jès sa yon ora, yon bagay ki pi spesyal nan jou sa. Nou pran l pou sa l ye, nou di w mèsi. Liliane Traverse, yon mo pou fanm vanyan sa, nan bouch gason vanyan ou ye an. N ap tande w, sa w t ap di. Nou konnen Liliane se pa yon moun ki mouri. Nou konnen l fè chanjman de vi. Nou konnen l al viv, l al viv yon lòt kote ki pi fò, k ap anbrase Liliane pi fò ke nou, ke lè l t ap viv avèk nou sou latè. Mèsi anpil. Ke lanmou kontinye fleri. Nan Radyo Kiskeya, li fè katrè. E l ap toujou katrè pou tout moun ki gen Liliane nan kè. Se sa l ye. Pa gen moun k ap ka bliye Liliane. Pa gen moun ki bezwen bliye w tou. E sa k fè mwen menm, m pa konn ki bò ni ki jan, men m pral aranje m pou m vin chèche w ankò, pou m mennen w nan lakou zile a. Ou te la anvan avèk zèv ou. Ou la ankò an espri, nanm ou ap ret la e n ap tounen vin chèche w pou w vin la. Mèsi anpil pou Ayiti, pou sa w reprezante. Lanmou, fòs, kouraj. Mèsi, mèsi, mèsi. Dayana, ma chérie, Dayana se te sèl fanm pent nan frèsk sa ke n ap gade la. Nou sot wè sinyati Dayana. Kot Dayana ye la? Kote l ye? Akonpanye Le Voix Exil, se yon elèv de Le Voix Exil. Wi, toutafè. Epi fò m di nou, si n pa t la o debi, paske nou pral gon pòs pwodiksyon, Dayana non sèlman est peintre, elle a participé à cette œuvre, et dezyèmman, Dayana est danseuse, epi Dayana se reprezantan Kòman? Fondation Fils du Soleil. Fondation Fils du Soleil, ki son pitit don Le Voix Exil reklame l kòm peintre Sen Solèy. Se sa l ye. Lanmou, limyè, ke flanbo lakilti klere pi wo nan non Liliane Pierre Paul. Mèsi kote la, lanmou, mèsi, mèsi, mèsi anpil. A trè byento. Mèsi Babout. Mèsi. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Merci. Mèsi Gezil, chéri doudou. Merci, merci. Mon amour.